Ay mawozo. Kèt menn, gade yon vye zanmi m genyen menn. M pa janm wè misye menm non menn. Misye lage yon nèg konsa menn. Fò m bay misye yon tchèk wi pou m wè kot misye ye paske yon bon zanmi konsa li pa ka lage m konsa. Al wè kounya. Misye ap pase mizè wi menn. Koz m pa janm wè misye. Fò m al bay misye yon tchèk pou m wè kote l ye. Paske yon bon zanmi m konsa fò m ka wè kote misye ye. M al wè kote misye ye. Pa janm sòti menm, menm, menm pa janm sòti menm. Chita la, tèlman medam yo fè m pase mizè, m pa sòti. M pa konn nèg ki tcheke m menm, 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 menm mesye. Gade yon lavi. Yo konn di se lè w gen zanmi konnen w, se lè w gen zanmi konnen w vre. M pa janm jwenn yon nèg tcheke m. Antouka, m rete. Oh! Bonjou. Oh! Zanmi pa. Eh, zanmi! Sa k gen la? Ou konnen nèg poze menn. Chita monchè, chita. Oh! M pa janm wè w menn. Monchè, nèg la n ap pase mizè. Sa k regle menm? N ap pase mizè, n ap pase mizè. Nou atè a, medam yo konn. Medam yo ap fè ti bri. M pa janm jwenn yon zanmi pase kote m la menm, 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 menm non. Bon, e talè m ap panse avè w la wi menn. Talè m ap panse avè w m di m pa janm wè w menn. Talè wè nèg yo, medam yo ap fè pase mizè wi menn. Fò m rive kote w mwen, kote m wè w, kote m pa janm wè w. Jan w te konnen an, toujou la. Men sa k pase menm? Yon sèl maladi sèlman k ap kraze m la. Yon sèl maladi k ap kraze m la. Mon chè, ti papa pa janm ka rete ak Humm. Men sa k koz sa k koz sa di m non. Ou travay twòp oubyen? M pa ka pale twòp sa. Laponyèt la konsa. Woy! Monchè, se pa bagay pou m ta di w, men se zanmi m yo pa ka pa di w paske yo manje lajan pou granmesi. Manje lajan pou granmesi. Ou ap di laponyèt mwen. Ou vin pale avèk yon fanm konsa. Li pale avèk fanm nan konsa. Epi sa w tande a frè mwen, m bay fanm nan kout kòb pou l al lakay li. Frè mwen di konsa. Kòm yo di konsa men, laponyèt pi dous ke fanm. Èske laverite? M pa ka di w. M pa ka di w. E si m di w, w al koute l, li p ap bon pou mwen. Monchè, m ap bat pou mèt bagay sa a. Bon, ou èske ou koute fanm deja? Ou koute fanm deja? Paske nan rèv. Nan rèv. Ah bon? Koute fanm nan rèv. Monchè, yon ti fi m ap pale avè l. Lè m kòmanse pale ak ti fi a, men swa koulye a, m al dòmi. Mwen m al dòmi, m wè se vini l vini. Kòmanse frape m, sòti atè a. Nou kòmanse. Nou kòmanse, nou kòmanse, e konsa. E pa kite l non. Men m tèlman anvi. La. A men kounya monchè, kounya lè w bat laponyèt sou non yon fanm konsa, èske w wè fi a anfas ou oubyen li? Monchè, se tankou yon zanj. Se tankou yon zanj lè m fèmen je m. Lè m fèmen je m, lè m fèmen je m. Ay! Lè w vini pa gen moun ki ka kenbe w. Non. E si w ta vin lakay la, m ka fout ou kout pòt la. Ah bon, w ap byen pase nan laponyèt, genlè fò m koute pou mwen kote kot bagay sa ye. M poko janm bat bagay sa non. Antouka, m di ka gen bagay sou mwen, paske m poko janm gade. M ap mennen w kote. M ap mennen w kote. Men fò w gen kòb. Gad! Sa bon. Fò w gen kòb. E sa w ap bay fanm nan manje? Èske se fanm nan k ap travay la? Men se mawozo w ye wi. Se mawozo. Poutèt mawozo a se mwen sa mwen ka bay fanm mwen pa ka ba mwen. Ou vle pou fanm nan ba ou? Genlè se pran ou pral ou pral pran genlè. A monchè, mwen jodi a. Chita la lontan, ou prale? Ou byen deplase non. Monchè, bon.